Kòman nou ye zanmi m yo? Jodi an mwen vin anonse nou nan jou ki gen pou vini la yo se birthday pitit mwen Princess Djinaila Anne Kyria. Se poutèt sa mwen fè ti videyo sa, nou pral swiv videyo a ansanm avè m. Premye pati sa se te jou mwen te konnen mwen ansent, vant kòmanse ap moute, fanmiy lan kontan paske mwen ansent. Lè m fè sonografi, mwen konnen m ap fè yon tifi, sa se te jou mwen pral mete Djinaila nan mond lan, ok se Djinaila, aah baby la l ap wè. Sa se fè vin wè l ansanm avè madanm ni, sa se kote l kouche a papa l, sa se lè baby gen on mwa, baby kouche, baby fete valanten, epi baby fè foto avèk frè l avèk sè li, mwen abiye baby tankou s on rèn on prensès, sa se baby pral lopital, nou pral swiv tout sa baby te fè pandan li fèt avan li gen 1 an epi videyo fèt la gen pou l vini dèyè, mwen pral filme kote baby fè tout bagay. Sa se yon sipriz mwen pote pou nou. An atandan pou tout moun e swete baby on bèl happy birthday. Sa se baby Djinaila Anne ki gen pou fete birthday li trè pwochènman nan jou sa yo ki gen pou vini la. Ann swiv tout rès videyo a ansanm avèk mwen. Ok guys, sa se baby kote li kouche. Baby mama. Oh wi mama. Aha, baby kouche, baby vle leve, baby vle leve chita, ann swiv. Sa se baby k ap fè bèl bagay pou manmi. Li kouche, mwen abiye l tankou s on anj. E mama. Baby kouche, nou konnen kote baby vle mache, sa se lè m mete l sou twoutinèt la, sou chèz la, sou wòkè a. E se yon mache li ap fè efò pou l mache an. Baby ri, li ap fè efò pou l mache. Nou pral wè kote baby gen pou l leve pye l. Ok, baby mache. Manman, palo. Naila mache, n ap fè l mache. Ok, li vle vin sou frè li. Bravo. Sa se kote Lovisa te vini mache. Winnie. Djinaila mache. Mwen kontan, mwen kontan. Baby vini nan fanmi la tankou s on prensès. Nou tout kontan. Nou te bezwen baby nan fanmi la. Se yon prensès ki gen pou fete birthday li trè pwochènman. Tout moun ka kòmanse swete baby on bèl happy birthday anba videyo a. Nou pral wè kote baby ap danse, baby sou la se kote baby ap danse. Baby jwe boul avèk frè li. Baby vle bay frè l yon gòl. Baby jwe boul. Baby jwe boul, baby jwe boul avèk Lovenji. Sa se Djinaila k ap jwe a ok, li rale, li rale, mwen kontan. Baby pral mache pou nou avèk Kikit kote nou pral legliz. L ap eseye leve pye li avèk Kikit. Depi tou piti fò eseye fè timoun nan mache avèk talon Kikit pou l gonfle, pou l pa gen pwoblèm avèk sa. Ok, la nou pral swiv kote baby ap aprann pou l rele papa l. Dada, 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 se sa l ap di, l ap rele papa l. Ok, mèsi a tout moun ki te gade videyo a. Mwen mande nou like, abòne e pataje..